Enfòmasyon de dènyè è, jodi an komisè Muscadin soti nan silans li e li frape trè fò. Nou vle pale de komisè di gouvèneman Ernest Muscadin. Pandan dènye jou sa yo ki pa sispann fè pale anpil de li menm e aprè li te fin tiye gwo chèf gang yo te di ki trè pwòch Izo 5 segond nan Matisan ki se Zo Pwason, gen anpil pale anpil ki t ap fè kwè yo ta mande pou Bertho Dorcé revoke komisè Ernest Muscadin. E selon plizyè jounal, yo di ke Fondasyon Je Klere te ekri yon lèt tou louvri ansanm avèk Bertho Dorcé pou te revoke komisè Muscadin. Men lè n ap gade komisè Muscadin jan ke li menm l ap travay lan, li gentan jwenn soutyen ak lanmou tout peyi an, ta sanble fwa sa tout bon vre, resi gen yon nonm ki vini pou ke li menm li travay bò kote pèp lan e li travay tou pou ke li menm li defann pèp lan. Jodi an komisè Muscadin fè gwo deklarasyon kote ke l di bandi yo li menm li pap pè e li pap janm pè apre tout sa ke li menm li fin fè bandi yo, apre menas tou bandi yo pa sispann ba li, li prè pou ke li menm li avanse e atake e nan zòn pa l lan pa gen nèg ki pral vin ba l presyon e mete li menm li an danje. Komisè Muscadin te fè plizyè lòt deklarasyon sou bri ki t ap kouri kote ke yo mande minis jistis lan pou te revoke komisè Muscadin e answit tou Izo 5 segond tou ki te fè lòt deklarasyon pa l pou l bay komisè Muscadin presyon, ebyen komisè Muscadin li ta sanble p ap pè e li p ap janm pè, li prè pou l vide bal nan dèyè bandi yo. N ap fè w tande deklarasyon komisè Muscadin jodi an nan mikwo laprès kote ke li menm ak tout detèminasyon l li voye yon mesaj trè klè. Komisè Muscadin, depi semèn pase ke w ap fè de seri de operasyon, radyo Framax kontakte w, ou poko janm pale nan radyo e sou koup sa ke w ap ba nou, di nou kouman sa pase operasyon yo. Nou la, n ap batay, n ap frape, n ap kontinye frape, kontinye batay jou e nwi kont tout nèg ki gen zam nan men yo, ki vini nan jiridiksyon an. Askiyat avèk ti mesye ki swadizan di yo soti Matisan, Gran Ravin, ki gen zam nan men yo, ki te konn ap teworize e tiye yon popilasyon, e nou di yo e n ap toujou di yo Nip lan ap rete yon simityè pou yo. Ke yo vle l, ke yo pa vle l, tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, m p ap fè bak, m ap kontinye kwape nèg yo jou e nwi, sof ke popilasyon an gen dwa pa tande yo k ap di dènye mo yo. Men fè m konfyans, mwen menm, kanta mwen menm, ekip pa m nan, Ekip lapolis SDPJ fè m konfyans n ap kontinye mache sou nèg yo a gran pa. Dakò, nou konnen ke gen de seri de gwo bandi ki mouri jou semèn ki sot pase a la. Esplike nou kouman sa. E yo kòmanse mouri. E se pa jodi a y ap mouri. Se premyè fwa e m kapab di w ke popilasyon an wè jou sa a. Donk sa k fèt la m pa vle pèsonn di se yon erè. Non, se mwen k fè l. Paske nèg yo te voye siyal ban mwen, m voye repons ba nèg yo. Donk fòk se pa nèg yo sèlman ki pou kriye. Se pa chak jou se nèg yo ase k ap mouri kòm yo ka tiye. Fòk nèg yo konnen gen moun ki ka reponn avèk frap yo. Fòk nèg yo konnen gen moun ki ka tiye yo tou. Se pa sèl yo menm ki ka tiye, boule, kraze peyi a. Donk gen moun nan peyi a tou ki ka kanpe goumen avèk yo. Dakò, komisè, nou konnen ke tounèman la, lendi a, kote yon kote ki rele Kokoye pou. Ya, Kokoye Duchèn. Ya, mwayenn nan, gen plizyè nèg ki te debake la depi nan dimanch swa ke n te gentan frape. Lè n te debake, n te kraze 3 nan nèg yo. E gen 2 ki te chape. Efektivman vre nan lendi, nou mande DDS la bakòp, direktè depatmantal Nip la bakòp. Misye ban n bakòp nan 4 è di maten. Epi li voye yon ekip udmo avèk nou, men domaj ke nou menm, ke nou te rive avan udmo yo. Nou debake nan kay la, nou jwenn piti sa a, nou poze misye kesyon, finalman misye fini pa mouri. E fòk misye te mouri paske misye te gentan rele n nan telefòn ke li di nou ke li nan Nip, fè l konfyans nenpòt kijan e l ap rive sou nou paske li gen misyon sou nou paske li vin vanje katafal. Donk se pa yon sekrè pou pesonn, misye mouri jan w wè misye mouri a, nou p ap fè bak, nou p ap dedi, ni nou p ap lage chay la sou do pesonn. Idmo pa t prezan, se Muscadin ki te prezan. Ok mwayenn nan, jodi a la misye al jwenn Bondye. E kèlkeswa nèg ki vini nan sitiyasyon sa a, fè m konfyans y ap kontinye mouri menm jan an. Tout kote ke m la kòm komisè gouvènman, m p ap fè bak, m ap kontinye kwape nèg yo, m gen mwayen pou sa. Komisè, nou konnen ke Izo lage yon vòs ke li di ke depi gen otorite oubyen moun y ap touye ki inosan, depi bis Matisan pase l pral Miragwàn, l ap kwape yo. Matisan, moun Miragwàn pa t janm te ka pase Matisan. Jamè. Moun Miragwàn mwen pa t janm te ka pase, moun Okay mwen pa t janm te ka pase, se pa Tayraz ke yo pase. Ok? Moun Miragwàn mwen yo, moun nan Gran Sid yo pa t janm te bloke Matisan. Nou gen 1 an la depi nou pa pase Matisan. Nou aprann ke ministè a li menm li pwovoke w, èske w. E sa rete yon sekrè pou mwen avèk ministè la. Sa rete yon sekrè pou mwen menm. Dayè se tris pou m ta wè ministè a konvoke m pou tout lari gentan konnen l. Donk, e pwobableman si ministè a konvoke m pou tout lari ta gentan konnen l, donk kanmenm, e bon, m p ap ka defini bagay sa a. Men ministè a pa rele w? E sa rete yon sekrè pou mwen menm avèk ministè la. Sa rete yon sekrè, oke. Mwen dakò. Bandi sa yo ke w ap touye a, ki di ke men sa yo pral fè, èske ou menm ou pa gen yon krent de sa? Non. Ou pè ap fè w pè pou. Non, m pa gen okenn krent. Dayè depi aprè lanmò Katafal, fò m di w, si m te nèg ki te konn pè, e aprè lanmò Federal, fò m ta kite Nip. M pa pè nèg yo. Nèg yo rele m, nèg yo ban m presyon, nèg yo rele m, yo voye videyo ban mwen, yo di m yo p ap pran m a zam, se a manchèt y ap pran m, mwen di yo m ap tann yo. Yo di m yo nan vil la, yo la pou mwen, mwen di yo pa gen danje. Mwen enfòme, mwen konn ki bò nèg yo ye, m debake sou nèg yo, m manje nèg yo. E m fèk kare manje nèg yo, m ap kontinye manje nèg yo. Paske m gen mwayen pou sa. Ou menm Muscadin, èske vil la li chaje bandi ladan l la? E negatif. Miragwàn pa gen bandi ladan l. Gen kèlke ti rimè k ap kouri, e bon, yo di di kote de Kadyak, gen kèlke nèg ki gen zam nan men yo, men sof ke mwen menm m la m ap kontinye chache yo. Depi m kwaze yo, fè m konfyans m ap fè fas kare avè yo wi. Zam ki nan men m pa tire wòch, e bal yo tire. Ou gen ase minisyon pou sa? E m pa gen ase minisyon, men sof ke m p ap fè de twa bal dan yon nèg. Oke? Paske m konn tire, ekip pa m nan konn tire. On mesaj pou ta genyen avèk popilasyon Nip lan, komisè, se kisa l t ap ye? E m ap di yo rete tèt frèt. Rete tèt frèt, kontinye rele m, kontinye ban m enfòmasyon, ban m ki koulè rad ki sou nèg yo, ban m ki pozisyon nèg yo kanpe. M ap kontinye kwape nèg yo, m ap kontinye manje nèg yo tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, tout otan ke popilasyon an vle m. Ministè a asepte m kòm komisè gouvènman, bandi p ap ka pran la. Miragwàn ap rete simtyè pou nèg yo, depatman Nip ap rete yon simtyè pou nèg yo. A nenpòt lè. 24 sou 24. Ok, mèsi.